Nan lavi sa a, gen de wout. Yon wout ki ranpli, ki se wout foul la, wout gran piblik lan, wout ki fasil la. Yon lòt wout, ki se wout ki diferan, wout ki prèske a vid lan, wout ki chaje espas la, ki se wout sakrifis lan. Wout foul la, se wout tripotay la, wout divizyon an, wout pale moun mal la, wout jalouzi a, wout ipokrit la, wout rayisans lan, wout kè anfle a, wout mechanste a, wout san vizyon an, wout san imajinasyon an, wout plenyen an, wout bay moun chay pote a. Wout sa a, ti krik ti krak yo detwi moun nan. Sa se wout echèk la. Lòt wout lan ki se wout diferan, se wout entèlijans lan, imajinasyon an, vizyon an, motivasyon an, vizyalizasyon an, kreyasyon an. Se wout volonte a, wout fokis lan, wout pasyans lan, wout pèseverans lan, wout ideyoloji a. Wout sa a, se wout aksyon an, wout moun pa pèdi tan. Sa se wout sakrifis la. Nan lavi sa a, ou dwe fè yon chwa. Pa bliye, ou nan pleyòf lavi a. Swa ke ou fè wout sakrifis lan, ki se wout siksè a, oubyen ou fè wout fasil la, ki se wout echèk la. Pa bliye, lavi an se yon lit. Lavi an se yon batay. Si w plante byen, w ap rekòlte byen. Si w plante mal, w ap rekòlte mal.